Zanmi, fanmi, Yoli Journey, bonswa. Mwen se Yoli, mwen salye nou tout. E nou genyen avèk nou yon gwo envite ki se yon espirityalist, Mesye Maudelin Petit-Homme, ki pwal pataje avèk nou anpil gwo enfòmasyon konsènan de kesyon lanmou, limyè, e avèk lòt enfòmasyon ankò. Bonswa, Mesye Maudelin. Bienvenue sur Yoli Journey. Bonsoir, Yoli, Madam Yoli, avèk anpil plezi, anpil lanmou, souri e detèminasyon. Se yon plezi pou nou ansanm avèk ou nan bèl show sa. Non pa mwen se Maudelin Petit-Homme, travailleur de lumière, être de lumière, esprit divin, guide spirituel ki prezan ansanm avèk nou pou n kapab pataje kèlke mesaj ke nou genyen ou ankò kèlke ansèyman nou genyen pou frè n ak sè nou yo, tout pou tèryen e tout imanitè. Non pa mwen se Maudelin Petit-Homme Jodia e mèsi pou bèl envitasyon sa. Anpil souri poutèt ou aksepte envitasyon nou nan Info Débat sur Telegram channel Yoli Journey. Mesye Maudelin, èske w kapab pataje avèk nou kisa lanmou vle di e kòman nou menm, travayè de limyè, nou pataje, anseye, viv lanmou sa a? Byen, ebyen lanmou, si nou kapab eseye ba l yon definisyon, sitou pou fasilite la konpreyansyon imèn, nou kapab di se yon enèji, enèji kreyatris, se apati de enèji sa, tout sa ke nou wè kreye. Ebyen, se konsa ke nou wè l, se enèji sa ki pèmèt inifikasyon fèt ant plizyè prensip, si n ta di maskilen e feminen. Se yon enèji ki pèmèt youn rapwoche de lòt, se yon enèji ki pèmèt nou armonize nou avèk lanati, se yon enèji ki pèmèt nou armonize nou egalman avèk tout espri e tout eleman ki egziste. Ebyen, nou menm sitou lè ke n ap pale de lanmou, nou menm être de lumière nan nivo siperyè la, nou wè l kòm etan enèji ki kreye, ki la tou pou pwoteje w, pou libere w, pirifye kò w, transmite kò w de tout enpèfeksyon ke w te kapab genyen. E sitou lanmou sa li menm pral pèmèt ou gen vrè konesans de ou, answit retire tout enèji de jalouzi, de pè epi la haine ki te nan kò ou, ebyen pou kapab avanse. Men menm lanmou sa ke n ap pale a tou, li pral pèmèt lanmou ke n rele lanmou santimantal ki ta pèmèt ou kapab gen yon patenè pou fonksyone ansanm avè l pou n amonize nou. Lè w vin nan vibrasyon lanmou sa, enèji ke nou vin gen an, li pral plis an amoni, paske youn pral plis konprann lòt, youn pral plis prè pou l tande lòt. Enèji lanmou sa, li pèmèt ou disponib pou frè w avèk sè w la, pou kapab tande li e pou kapab renmen li. E answit, enèji lanmou sa tou, li pèmèt nou amonize, pèmèt nou konnen ke nou tout ki sou planèt la, nou se linite, nou tout, nou gen yon sèl prensip pou nou respekte, pou n amonize nou, se renmen youn lòt. Ebyen, se sa n kapab di an gwo de vibrasyon lanmou ke n ap pale a, Madam Yoli. Mèsi pou bèl definisyon sa a. Sanble afè lanmou an se kounye la nou pral viv li, Mesye Maudelin. E pou ekstraterès yo, yon gwo sijè kote anpil moun pa kwè, èske w kapab esplike nou kòman, kiyès ekstraterès yo ye, kòman pou nou resevwa yo? Mesye Maudelin? Wi, nou kapab di ekstraterès yo ankò, se des esprits ki abite atravè linivè, atravè limanite e ki ap vibre nan yon dimansyon ki vrèman elve. Yo gen yon enèji sitou, yo kiltive lanmou e yo renmen limanite ou ankò planèt tè la anpil. N ap pale de des extraterrestres de haute dimension, men yo rele yo ekstraterès, men nou menm nou plis wè kòm des esprits divins, des êtres divins ki prè pou akonpanye nou. Ebyen, yo bèl e byen egziste, e yo la, yo prè, yo nan tout wayòm yo. Lè n pale wayòm yo, nan wayòm tè, dlo, lè, fe, e lòt wayòm ankò ki plis avanse sou lòt planèt tou. Yo menm yo la, yo prè pou y akonpanye nou, men yo bezwen pou nou pa gen la, sa ki rele pè lakay nou. Yo la tou, yo bezwen pou nou respekte yo. Se sa fè, gen nan yo y ap ba nou de gidans pa telepati, pou n kapab eseye amonize ansanm avèk enèji yo, eseye tou gen moun ki wè yo dan dè sonj ou ankò rèv ou eksperyans nou menm jan n rele nan travay limyè gidans ke n ap fè a, pou n kapab amonize nou avèk koulè yo, paske fòm yo pa toujou menm jan avèk fòm pa nou. Paske chak planèt ou ye, chak espas sivilizasyon ye, ou gen yon fòm kò ki adapte, yon fòm veso fizik ki adapte avèk espas sa. Enben, ekstratèrès yo menm yo bèl e byen egziste e yo deja prè paske y ap akonpanye nou nan gran chanjman ki gen pou fèt sou tè a e atravè limanite. Yo menm yo prè deja pou yo kapab akonpanye nou, pou yo ede nou avanse. Se sa fè y ap ansenye nou, yo pral vin pote dè teknoloji tou pou kapab ede nou geri ankò, libere nou de yon seri de enpèfeksyon, yon seri de enèji ke sistèm ki te la te mete nan kò nou, nan chan enèjetik nou, nan kò fizik nou, pou n kapab libere de yo. Yo pral ansenye nou kòman, sitou lanmou n sot pale w la, pou n kiltive l pi plis, pou nou mennen yon vi kominotè, ebyen pou n kapab renmen, ebyen ekstratèrès yo bezwen respè nou e atansyon nou tou. Sa fè n ap mande travay de limyè e moun k ap prepare, prepare kò fizik nou, mantal nou e kò espirityèl nou pou lè ke nou an kontak avè yo, pou n kapab akonpanye yo e pou yo akonpanye nou dan lanmou, lapè, limyè. E m konnen ke y ap tande nou la, m di yo mèsi, anpil lanmou pou yo, anpil limyè e ke yo kontinye akonpanye limanite. Lè ekstratèrès yo bèl e byen egziste. Yo te konn prezante nou yo dan dè fim fiksyon pou fè nou pè kòm etan dè zespri, dè zèt ki trè trè vyolan, men ke n ap di madam Yoli, se pa sa ke li ye an reyalite, men gen lòt dè ekstratèrès de bas vibrasyon egalman, men se dè ekstratèrès ki te dekonekte egalman, dè zespri diven ki t ap manipile limanite, ebyen, lè ekstratèrès de wot dimansyon, de wot vibrasyon, yo te vin aprann avè nou sou tè a, e kounye a yo prè, yo disponib pou ede nou, pirifye nou e libere nou de yon seri konesans, yon seri prensip ke yo te ba nou, ki te pèmèt nou pa t amonize avèk nati la. Ebyen, yo bèl e byen la pou yo akonpanye nou, madam Yoli. Se sa ke nou kapab di frè n ak sè nou yo, ke yo prepare yo, lè lè a rive, paske chanjman ap fèt kanmenm, e lè pou n an kontak ansanm avè yo, kontak la fèt, tout moun gen pou wè sa. Men, ann atandan, se moun ki sitou prepare ki ap kapab gen kontak ansanm avèk yo, paske enèji yo pa menm, e koulè yo ankò, fòm fizik yo pa totalman menm jan avè nou, men gen nan yo tou ki totalman gen fòm imèn tou. Enben yo la pou yo ansenye nou e amonize e ede nou libere limanite. M voye anpil lanmou pou yo, m di yo mèsi. Limanite renmen yo, latè renmen yo, e nou di yo mèsi paske y ap akonpanye nou, madam Yoli. Mèsi anpil pou gwo enfòmasyon sa yo, bèl konesans ke w ap pataje avèk nou la. E pou tout moun ki pè ekstraterès yo, pou tout moun ki pè konfwonte sa y ap pase nan vi yo, ki solisyon ou menm antanke gid de limyè, travayè de limyè genyen pou yo? Sa ke n kapab di yo, yo pa gen enterè pou yo pè, paske lè w kiltive sa k rele lapè lakay ou, sa pèmèt li destabilize tout selil ou yo, tout ògàn ou, tisi w vin pa fonksyone byen, e kò enèjetik ou yo tou yo menm yo vin atake, ou vin gen plis enterè pou ou menm ou kòmanse ap tande, gade dè emisyon, ankò gade dè fim, li dè liv ou santi ke ki kapab pèmèt ou menm amonize avèk ou, k ap pèmèt ou santi w plis anpè, gade dè emisyon tankou dè pwogram tankou jan Yoli ap fè l la la, ki ap fè pwomosyon pou lanmou, k ap pèmèt ou dekouvri pou kiltive le calme lakay ou. Sa ke n ap di, yo pa gen pou yo pè lèzekstratèrès ou pa, men yo gen pou yo kiltive lapè lakay yo. Sa ke n ap konseye yo nou menm, nou gen travay sa ke n ap fè, se pèmèt yo dekouvri divinite yo, pèmèt yo amonize ansanm avèk yo menm menm, pèmèt yo devlope lapè lakay yo au lieu de la peur, paske youn nan fraz mwen renmen di, la meilleure façon de maîtriser la peur, c'est bien de cultiver la paix. Et en cultivant la paix, on maîtrise la peur. Eh bien, c'est pourquoi nous conseillons à nos frères et sœurs, eh bien, ke yo pa gen pou yo pè, men ke yo fè efò, swiv des émissions ki pa manipile yo, k pa fè pwomosyon pou tristès, pou chagren, pou pèmèt yo menm yo wè ekstratèrès yo oubyen lòt frè ak sè yo a kòm ènmi, men swiv des émissions e rapwoche yo de gid tou k ap ede yo kiltive sa nou rele lapè enteryè, k ap konseye yo kòman pou yo medite, kòman pou yo santi yo toujou an jwa, se sa ke n kapab di yo. E youn nan bagay ke nou di yo ki pral ede w pa pè ankò, se lè w ap kiltive lanmou pou tout moun, sa pral vin pèmèt ou vin gen yon asirans, vibrasyon kò w pral ogmante, ou p ap gen pou enkyete w pou kras kesyon ensekirite, pou kras kesyon manipilasyon, paske nan vibrasyon lanmou, jan ke n te fè entwodiksyon an, madam Yoli, Lè ke w ap kiltive lanmou sa, ou pral vin tèlman santi w an sekirite, ou pral tèlman santi w an amoni avèk linivè, ou pral vin renmen lanati egalman, ou pral pwoteje plant yo, tout kreyati ki egziste yo, ou pral kòmanse renmen yo. Se sa ke n kapab di yo pa gen enterè pou yo pè ankò, santi yo amonize, yo santi yo kontan, paske n ap rapwoche nou vers le changement total de l'humanité, du monde, un monde de paix, de joie et d'amour et de lumière. E èt avanse espri diven, nou rele ankò des extraterrestres, mwen rele yo des esprits divins ki la pou akonpanye nou. Enben yo la, nou pa gen pou nou pè yo, men ann amonize ansanm avèk yo, Madam Yoli. Merci beaucoup, Mesye Modelin. Sa se anpil bèl enfòmasyon ke tout fanmi Yoli Journey ap kontan tande, kontan mete an pratik, sitou pou sezon sa a, kote ke nou bezwen genyen plis lanmou, plis lapè nan kè nou, nan vi nou. Mesye Modelin, pou sezon fèt sa a, ki lòt bèl enfòmasyon ou plito konsèy ke w kapab pataje avèk nou? Wi, bon, pou moman sa ki ap vini an, m ap di limanite ankò sitou, ann kiltive plis lanmou, souri, espri de pataj, men nou menm jan ke nan ansèyman ke nou bay, nou pa nan fòm fèt sa yo paske yo t ap nou yon sòt denèji ki te pèmèt nou pa avanse, men pandan fèt sa nou di ou kapab toujou pataje selon kwayans ou, selon fwa ou, ou kapab toujou pataje, e pa pataje paske se yon moman fèt espesyal, Men pataje paske lè w pataje linivè renmen sa, lanati renmen sa, lè w pataje yo jwenn plis. Nan moman sa ki ap pwodui a la, sitou pandan mwa desanm nan e fen mwa desanm nan, gen gran chanjman ki anonse ki gen pou fèt, ebyen l mande pou kiltive plis lanmou, plis silans, plis sajès. Lè w nan pozisyon sa, gon se bèl enèji de limyè ki ap devèse e se frè nou entègalaktik yo k ap devèse yo, se linivè tou k ap devèse yo. Lè w nan vibrasyon lanmou w ap kapab resevwa enèji sa pi plis olye ke lè w ap kiltive lapè, ebyen se sa fè nou di yo, an nou kiltive plis lanmou, ann pataje, ann renmen frè n avèk sè nou an, an nou sensè nan swè nou yo, an nou rete nan kè nou, vibre nan kè nou, ann renmen, ann padone epi an nou pataje. Paske moman k ap vini an la, li pral mande se sitou moun k ap kiltive lanmou, lapè, k ap santi yo k ap alèz sou planèt tè a. Sinon, lòt moun k ap vibre, swa k ap vibre lagè, k ap fè pwomosyon pou vyolans, ebyen yo menm yo gen dwa vin pa ka rete sou planèt tè a ankò, paske tè a li menm l ap chanje vibrasyon de dimansyon totalman. Ebyen sa fè nou di frè n ak sè nou yo, an nou renmen, ann pataje, ann kiltive lanmou pandan bèl moman sa pou n sitou kapab jwenn bèl enèji k ap devèse atravè limanite. Yonn nan konsèy tou n ap di, se yon moman pou nou kreye, pwofite, plase demand nou, kreye sa ke nou gen bezwen pou nouvo mond, mond de kreyasyon, mond d'amour et de lumière sa, Madam Yoli. Merci beaucoup, Mesye Modelin. Èske w vle pataje nimewo telefòn ou avèk fanmi Yoli Journey? E bon, sou nimewo telefòn ke yo kapab kontakte nou, se byen 47 51 36 53. M ap repran, 47 51 36 53. Yo kapab kontakte nou konsa nou menm n ap gide yo vè chanjman total sa, vè limanite ki pral yon limanite d'amour, de joie, de paix et de lumière, de conscience. N ap pèmèt yo retwouve vrè divinite yo, menm jan mwen menm ki se Dye, m afime mwen rekonèt divinite mwen, e yo menm tou yo pral aksepte divinite yo, e n ap akonpanye yo selon sa am yo, espri yo chwazi eksperimante, e n ap pèmèt yo menm retwouve vrè limyè, vrè lanmou ki nan yo, ede yo libere yo egalman de tout blokaj ke yo te kapab genyen, tout fo konesans ou ilizyon yo te genyen, n ap kapab ede yo, Madam Yoli. Mèsi anpil, Mesye Modelin. Nou menm nan Yoli Journey Fanmi, nou swete ou bòn fèt. Nou di w mèsi anpil pou patisipasyon ou nan Info Débat e n ap envite w on pwochèn fwa pou pataje plis avèk nou. Mèsi, se te yon plèzi, mwen vrèman kontan e mwen salye tout moun ki ap tande bèl show sa e m ap di yo toujou kontinye branche, n ap toujou pote bèl enfòmasyon pou yo. Mèsi, non pa m ankò se Guide Modelin, Petit Homme, se yon plèzi pou te nan bèl enfo deba sa ansanm avèk ou Madam Yoli. E mèsi pou envitasyon an. Avèk anpil lanmou, anpil souri, mwen di yo ke ou va toujou jwenn plis fòs, plis enèji lanmou e benediksyon pou kontinye fè bèl travay sa. Mwen resevwa yo Dieu Guide. Mwen mande w tanpri ou menm pou kontinye fè bèl travay sa ke w ap fè a. e kontinye ede moun pou yo kapab renmen plis. Mèsi, mèsi, mèsi. Anpil limyè, anpil souri a ou menm. Mèsi, nou pataje yo ansanm avèk ou. Dakò, mesye. Bonsoir. Bonsoir. Fanatik Yoli Journey Info Débat, n ap kontinye apre ke nou fin dyaloge avèk Mesye Modelin konsènan 2 gwo sijè sa yo, ke gen anpil kesyon sou estraterès yo, kiyès yo ye, kòman pou nou fè pou nou resevwa yo lè yo deside yo pou yo vin rankontre avèk nou. Poukisa ke nou pa janm wè yo? Ebyen nou wè ke nan tout bèl enfòmasyon Mesye Modelin pataje avèk nou la a, se nou menm ki pou pran responsablite nou, pou nou travay sou tèt nou, pou nou renmen plis, pou nou mete lapè de kote, pou nou rantre plis nan limyè, pou nou pataje, patisipe, envite tout lòt moun pou yo fè de mèm. Se konsa w ap kontinye pataje bèl enfo deba sa a ke nou menm nou fè sou Yoli Journey pou lòt frè ak sè nou kapab rantre nan limyè, nan lanmou an tou. E n ap raple w ke dat sa a ki ap vini an, ki se 12, 21, 21, li menm nan nimeroloji a, lè w pran 12 la, li ba w 3, lè w pran yon lòt 12, li ba w 3, yon lòt 21, li ba w 3, total la nan nimeroloji li ba w 9, ki se yon nimewo ki vle di amour universel. Donk nan dat sa a, anpil spiritualis ansanm avèk anpil moun ki travay nan nimeroloji, nan astwoloji, ki okipe afè planèt la, afè inivèsèl, yo menm yo konnen se yon moman pou nou tout rejwi, pou nou tout mete enèji nou ansanm, pou nou voye lanmou, voye limyè sou tout planèt la. E tankou e jan nou te pale w deja, lè nou ouvri kè nou pou nou ede lòt moun, nou menm tou, se tèt nou n ap ede, paske plis nou tout la fè yon sèl nan chwazi bòn vi, plis nou tout la fè on sèl pou nou avanse ansanm nan dimansyon siperyè yo, ebyen se plis fason ke nou menm nou sipoze viv, se plis vi sa a ap bokou pli fasil pou nou. Donk, tankou nou toujou pataje nan Yoli Journey, nan Info Débat, nou swete ou menm, w a va mete tout bèl enfòmasyon sa yo an pratik e w a kapab pataje yo osi ansanm avèk moun ki nan antouraj ou, youn di lòt, ke Redanmsyon Gwoup, Lavi a Gwoup yo menm, yo gen apèl ke nou fè chak swa de 7 è a 10 è di swa sur Telegram, kote ke y ap kapab rele nou nan 470 798 77 47 pou yo antre nan gwoup sa a, e osi y ap kapab vini nan apèl sa a, bèl apèl lanmou sa a, demen de midi a 2 zè sur Telegram. Rele nou nan menm nimewo a pou nou kapab vin fè yon sèl nan bèl fanmi lanmou sa a. Ebyen nou kanpe Enfo Deba la pou pati sa a. Nou swete ou anpil lanmou, anpil limyè. Nou swete ke w ap pase fèt ou nan bòn enèji. Se te Yoli ki te rantre lakay ou. Nou salye w.